Ayisyen tèlman gaspiye tan, tan fè kòlè l kite n dèyè. Remake depi 200 zan nou pa janm fè yon pa ann avan. Rezon an se paske nou pa respekte lè e nou mal jere tan nou. Gouvènman ap gaspiye tan sitwayen yo. Biznis yo pa respekte tan kliyan yo. Lekòl ap fè elèv pèdi tan nan bat pake. Pastè a fè fidèl yo chita ap ret tann paradi. Ougan an menm pa gen revèy. E chak grenn Ayisyen ap fonksyone sou pwòp lè pa yo. Tande, pifò bòs ann Ayiti, si w ta mande konbyen tan l pran pou yo fè yon travay, y ap di w kareman yo pa konnen. E yo pa bezwen konnen. Paske nou pa bay tan valè. Ann Amerik yo di tan se lajan. Ann Ayiti, tan se kisa? Pandan w ap panse a repons la, men yon mo pou n entwodui nan peyi a ki ka ede ak pwoblèm sa a, pwodiktivite. Petèt akademisyen m yo ka ede m defini mo sa a. Gouvènman an dwe chache mwayen pou l maksimize tan pèp la, kòmanse sou wout yo, kouran ak kominikasyon. Fè l pi fasil pou pèp la kominike, sa vle di pa kite konpayi telefòn yo ap fè lapli e lebotan. Diminye tan l pran pou regle yon bagay nan Leta, tankou fè yon lisans, pyès idantite, menm peye enpo. Leta ap kriye bay zòt li pa gen lajan. E pandansetan, yo fè l prèske enposib pou w ba yo lajan. Imajine w yon zòn pa gen dlo, se pa paske moun yo pa gen kòb pou yo peye, men paske moun k ap bay sèvis sa yo ap banboche. Toudabò l ta dwe obligatwa pou tout kay gen aksè a dlo. Enfrastrikti yo ap ede n maksimize tan nou. Sa ap montre nou bay vi moun valè. Kalkile kantite tan l pran yon Ayisyen pa ane pou l al pran dlo. Kalkile konbyen tan yon Ayisyen pase nan blakawout, move wout ak blokis. Pèp la deja pa viv lontan. Si l pran 6 èdtan pou sot Pòtoprens pou al Pòsali, ann chache redui tan sa a. Li lè pou n fè peyi a mache pi rapid. Sektè prive a twò lan. Bank ann Ayiti se yon tèt chaje. Malere a prèske bezwen tout yon jounen pou l al nan yon bank. Magazen ak restoran yo menm, se yon lòt tèt chaje. Sèvis la tèlman lan, w a di n ap viv etènèlman. Ann fè Ayisyen an rele sou kò l. Nou pa kalalou, ni nou pa tòti. Gen endistri m p ap pale de yo pou m pa gaspiye tan. Men, m ap senpleman di, pa respekte tan moun se youn nan bagay ki lakòz yo pa ka grandi. Fim nan gen yon bann sèn ki pa fè sans. Bal la ta dwe kòmanse a 9 è, li minui, se lè sa a w ap tande 1 2, 1 2, tès, tès. Politisyen yo, yo menm se pirat nan gaspiye tan. Peyi a chaje pwoblèm men yo pito ap gaspiye tan nan joure youn lòt, pale anpil sou radyo ak yon bann jounalis ki twò parese pou y al chache bon jan enfòmasyon pote bay pèp la. Valè bagay ki gen nan peyi a. Men yo pito ap tann lè zòt fin fè yon repòtaj pou yo ka tradui l. Bon, medya ayisyen menm pa gen bagay gaspiye tan pèp la pase yo. Mwen di medya ayisyen paske sa k nan dyaspora yo, yo fè menm bagay yo. Tit nouvèl la di w tout nouvèl la. Epi devlopman nouvèl la menm se yon repetisyon pwolonje. Ou pa oblije fè m tande deklarasyon 5 senatè k ap di menm bagay la. Tout moun panse jounalis se chita dèyè mikwo pale chèlbè. Medya a se yon zam ki ka ede peyi a, men sa fè byen lontan n ap itilize l kont pèp la. Jèn gason yo menm, lè yo p ap gaspiye tan yo nan gade match foutbòl nan chanèl grenn, y al chita pale anpil nan baz. Frè pa m, gaspiye tan pa yon metye. Pandan w chita ap fè fanatik malad pèdi tan w nan diskisyon pou Brezil, sòlda brezilyen yo ap jere manman w, madanm ou, pitit ou, sè w, frè w ak tout peyi w. Epi menm, menm jèn gason sa yo, lè twò ta bare yo, se yo k ap vin di w, o, peyi a pa ofri yo anyen, y ap oblije pati pou y al o Brezil. Èske w konprann? Jèn fi m yo, tanpri, pa gaspiye tan w nan gade feyton, fè zen, ni denigre yon lòt paske l pa fè dekolaj sou po l. Medam, nou bèl jan n ye a. Fanmi m yo menm podyab pase twòp tan nan bwote dlo ak fè manje, sitou sila yo k ap fè manje sou chabon yo. Akòz pa gen kouran ak frijidè, yo oblije al nan mache chak jou. Se menm bagay sa a ki ban nou restavèk. Ann chache diminye tan l pran pou n fè manje. Manje n yo pran twòp tan pou yo kuit. Vodouyizan ak bòkò yo, silvouplè, kite lwa yo an repo pou yo ka fè w pase nan chanm sena a. Pastè ak legliz yo anmède Jezi ak Bondye twòp. Lespri Sen an gentan konn tout bagay. Itilize tan sa a pou fidèl yo ede kominote kote y ap viv la. Pa vin di m tan w pase ak Jezi se pa tan pèdi. Se sa m ap fè w sonje chante levanjil ki di, Piga ou gaspiye tan ou, viv jodi a kou dènye jou. Ok, ann pale bagay serye, se pa chante m vin chante la. Se nan pa respekte ak gaspiye tan ki lakòz mond lan kite n dèyè. Li pa nan avantaj nou, ni l pa akseptab pou l pran yon Ayisyen 3 zèdtan pou l fè yon bagay k ap pran yon moun nan yon lòt peyi 3 minit. Lè n kòmanse valorize tan nou, sa ap ede kreye anplwa, paske bank, restoran yo, konpani telefòn yo ap oblije anplwaye plis moun pou bay bon sèvis, yon sèvis ki pi rapid. Menm Leta ap oblije leve pye l. M pa di nou oblije vin tankou Nouyòk, men nou twò lan. Ban m fin videyo a tande pou m pa gaspiye tan. Ann kòmanse respekte ak valorize tan nou. Yo di tan se lajan, pou nou menm Ayisyen, ann di tan nou se dyaman. Paske n deja an reta. Non pa m se Marlie. Mwen se yon anbasadè lespwa pou Ayiti.